Nan lè sa, n ap salye tout zanmi Facebook, YouTube. Se zanmi w Chamison ki rive lakay ou. Nan lè sa, m vle fè yon ti pale avèk ou pou m motive w, pou m di w pa abandone rèv ou yo. Pa dekouraje. Ou kapab, ou ka rive. Kontinye batay. Kontinye lite. Gen de kote w ap ale, w ap toujou pran desepsyon. W ap toujou rankontre pwoblèm. Okontrè, m pa di li enposib, men m p ap konseye w pou w tante evite tout pwoblèm. Paske gen pwoblèm ou p ap janm ka evite nan vi w, sa enposib. Paske gen pwoblèm fòk yo rive. Okontrè fòk ou rankontre yo. Se yo menm ki ap bay istwa w sans. Paske san pwoblèm sa yo, istwa ou pa t ap gen sans. Men w gon grenn bagay ou ka fè nan mitan pwoblèm sa yo. Ou ka itilize menm pwoblèm difikilte ke w rankontre yo, ou transfòme yo an opòtinite. E se sa ki pral fè w diferan. Paske moun ki anfas ou an, se pa paske l pa rankontre pwoblèm. Men pwoblèm yo fini avè l, yo ale avè l. Men ou menm, kisa w fè? Lè w nan pwoblèm nan, ou gen plis estrateji. Ou use may ou, moun ou ye a, pou transfòme l. E m ap di w yon grenn bagay, dèfwa sa rann nou pa avanse, paske nou renmen abandone. Mwen vle di w jodi a, pa abandone. Sa ki pi difisil nan lavi se kòmanse. Ah, ou panse se fen an ki difisil? Non, se kòmansman ki difisil. Souvan fwa ou konn menm jan avè m, ou pa wè kote ou dwe kòmanse. Ou santi pou kòmanse li difisil. Ou pa wè kote pou pase. E depi ou kòmanse, w ap tèmine. Se sa k sekrè a. Men sa konn parèt tèlman difisil. Ou pran tout tan w, w ap panse kòman ou pral kòmanse, ou pa menm kòmanse. Solèy kouche, fènwa bare w. N ap pran yon ti egzanp trè klè pou wè tèlman kòmansman difisil, pou wè tèlman premye pa a pa fasil. Kòm Ayiti se yon peyi ki fin granmoun, pa gen diferans ant pwovens e vil yo. Lè lapli tonbe nan pwovens yo, konn tèlman gen labou moun pa kapab pase. Men arebò raje a, arebò jaden yo, konn gen yon moun ki santi ke li difisil pou l mache nan labou an, li konn eseye pase sou kote. Men tras bòt ki nan pye moun sa a, oubyen tras pye moun sa a konn kite yon ti tras ki sal labou. Ou menm ki vin pase aprè, imedyatman w ap gade w ap wè kote yon lòt moun te pase, ou swiv tras sa ou sòti. Kòm Ayiti se yon peyi granmoun, dèfwa menm nan vil la sa konn rive. Lè dlo vini rapò sal tout lari an, gen yon moun k ap trase eseye pase nan kwen kay moun pou tenis li pa mouye. Menm elèv lekòl yo sa konn rive nou, sa konn rive m pèsonèlman nan kapital la. Ebyen ou menm ki vin pase aprè w ap swiv tras sa pou pase. Paske Ayiti se yon peyi granmoun. Men, ou menm kisa k fè w pase paske ou wè kote yon moun te pase. Men premye moun sa k te pase a, èske l te wè tras? Li pa t wè tras. Li menm li te kreye sa. Li menm li te fè premye pa a. Li menm li te kanpe pandan l ap reflechi. Li te chwazi, deside, eseye pase nan lòt ti koridò. Men poukisa w pa fè sa? W ap tann pou wè tras? Ebyen, m ap di w, wè lavi tèlman bagay yo konn parèt difisil. Se pa tout moun k ap jwenn chans pou fè tras sa. Gen moun se ou k pou fè l. Pase tras sa w ap pase sou li a se yon moun ki te fè l avan. Ou menm mon ami, fè pa w la, premye pa se ou k ap fè l. M pa bezwen konnen nan kisa jèn gason, jèn fi. Sa difisil vre, men fè premye pa. Dèfwa w konn tèlman rete w ap tann pou yon moun vin pase pou l fè premye pa, lè bre w ou pa jwenn yon moun epi ou di si ou te konnen. Dèfwa ou konn ap tann yon moun, egzanp, se swa aletranje k ap fè yon bagay pou ou, a ou sou rezidans kèlkonk, sa ap fèt, ou menm neglije ak etid ou, w ap tann pou sa chanje. W ap tann pwobableman ou ka jwenn yon opòtinite. Lè bre w, ou fin granmoun sou pye. Paske w ap viv nan yon peyi ki granmoun, ki pa bay jenès valè. W ap viv nan yon peyi ke yo pa bay lavi valè. W ap viv nan yon peyi ke tout depan de ou menm. Jenn gason, jenn fi, pa abandone. Kontinye batay. Kontinye reflechi. Panse. Avni w depan de ou menm. Ou kapab, ou ka fè siksè. Pa gen anyen ki enposib. Tout sa w wè ki ka moute nan imajinasyon w, ou ka transfòme l an reyalite. E sa m ap di w la, se sa l ye, pa gen manti nan sa non. Ou ka fè l. Mwen menm m di w ka fè l. M fè eksperyans sa deja. M sot lwen. E m ap avanse, m ap kontinye avanse. Sa w wè ki pa difisil pou ou jodi a, ou ka rann li fasil. Sispann di ou pa kapab, men panse jodi a pito, kisa m pral fè m rann sa posib? Ki estrateji m pral met sou pye? Pa di kisa yo pral fè pou ou, se sa k ba w pwoblèm nan. Pandanstan w di kisa yo pral fè pou ou, epi sa ou ka fè a ou pa fè l. Eseye. Ou konn eseye anpil fwa. Sa pa mache. M pral di w yon grenn bagay, pa abandone, eseye ankò. Reeseye yon lòt estrateji. E se sa k ap rann ou fò. M pral di w yon grenn bagay. Ou konn sa k bèl la? Ou wè pandan tout tan w ap eseye, w ap eseye, w ap pran echèk, gade tout moun ki nan antouraj ou, yo pa janm eseye. Yo sèlman ap gade w. Y ap gade yo menm. Paske nou pa gen menm vizyon, nou pa gen menm misyon. Reeseye ankò. Repati. Pa abandone, pa lache. Ou kapab. Mete fòs nan ou menm. Rann ou vin plis pozitif. Pi gwo sekrè a kisa l ye? Konvenk tèt ou de kote ou vle rive a. Eseye mete w nan po kote ou vle rive a. Emosyonèlman, dèfwa, eseye viv reyalite a enteryèman nan panse w. Lè ou fè sa, pa egzanp, gon kote, gon bagay ou bezwen, gon objektif ou bezwen atenn. Ou mete w nan nivo se kòmsi ou atenn li deja. Ou vin venk pèsonn enteryè ou menm pèsonèlman, lè sa ou vin tèlman vin gon pozitivite nan ou menm, ou vin tèlman gon fòs pou travay, paske kote ou vle rive a, se kòmsi ou gentan viv li deja. Ou sèlman bezwen montre moun li. Epi lè sa ou gon grenn bagay pou fè wi. Ah, ou pa konn advèsè ki bò kote w la, men sekrè a. Pa tande moun. Lè ou gon kote ou fikse ou bezwen ale, pa tande moun. Ou tande moun twòp. M pa di pa pran konsèy non, men konsèy yo tou gen plas yo defwa. Men defwa yo pa gen plas ditou kote ou vle ale a. Paske moun k ap pale a, lè w ap gade moun k ap pale defwa ou konn distrè de sa ou vle fè a. Moun k ap kritike w, moun k ap di ou pa kapab, pa tande yo. Ou ka tande yo lè w ap retounen sot kote w soti a. Paske nan moman ke w vrèman konsantre a, si w rete ap tande moun sa yo, ou pap avanse. Frè Chamison di w kapab, jenn gason. Jenn gason, pa kriye. Se pa sèl ou ki nan sa w ye a. Okontrè, se sa w ap pran la jodi an k ap rann ou yon moun estrawòdinè, k ap rann ou yon moun ke tout moun respekte. Ou chèche kontra twòp. Pa chèche kontak konsa. Ou pran tout tan w ap chèche kontak. Non, ou ka kreye kontak, mon ami. Se moun ou ye ki pral fè yo chèche kontak ou. Non, se ou menm ou ka fè yo chèche w. Bon, poukisa w ap chèche kontak konsa? Men kilès ou ye pou gen tout kontak sa yo? L ap difisil pou ou, paske w ap chèche kontak avan lè. Kreye kontak pito, fè moun chèche w. Fè moun chèche w, se sa w ye a. Se sa, liy w ap swiv la. Si w kontinye kote w ap swiv la, ou pèsonèlman, mon ami, anfen, w ap sezi wè ou depase kote w vle rive a. E yon lòt, m pral di w yon bagay ki plis etonan, e si w kontinye tou, sa depan de ou menm kote w ye. Si w kontinye kote w ye, w pa chanje faz tou. Dezole. Kouraj, mon ami. Pa kriye. Pa kriye, mon ami, pa kriye. Ou kriye twòp. Avanse. Desepsyon anpil vrèman. Ou ka di, oh, laj mwen ap avanse, se mwen k ap pran tout desepsyon. Pouki se mwen? Pouki se mwen, se pa ti pyè? Non! Pa sa. Se yon lòt chans ou gen ankò. Si w gen chans pou ou wè kote w ye a, li pa nòmal, mon ami, ou son moun sove. Ou son moun ki deja fè siksè. Si w wè ou gen chans pou di w pa aksepte sa k ap travèse w la, sa w ap pase jodi an, ou son moun ki gen anpil chans. Paske ou ka transfòme sa. Paske gen moun ki nan pozisyon yo menm yo santi yo fyè de kote yo ye a. E tandiske kote yo ye a se de bagay inesplikab. Men ou menm imedyatman ke ou kapab di a, m pa aksepte sa ou ka vanse. Kouraj, leve kanpe. Mare senti w. batay, frap, frap. Lavi pa fè kado. Mete, avanse. Se zanmi w Chamison, nou kapab, nou ka vanse. Nou ka chanje sa. Nou kapab. M kwè nan ou. Kouraj. Paske chak jèn ayisyen son ewo. Chak jèn ayisyen son ewo. M pa konnen, petèt ou ka, ou pa konsyan de potansyalite nou, ou pa konsyan de fòs nou, ou pa konsyan de sansasyon nou. Men etranje a konnen sa. Chak grenn ayisyen son ewo. Chak kote yon grenn ayisyen pase, li kite yon tras. Dèfwa gen tou ki kite negativite, men la majorite kite pozitivite. Pwobableman, Ayiti, ou ka pa kapab teni kont de sa. Paske nou gon kilti ki plis pale de pati move de yon moun ke byen. Kilti pa nou se sa l ye. Jèn gason, jèn fi, manche ponyèt nou, avanse, goumen ou kapab, ou ka travèse. Pa tann moun ap trase pou ou, ou ka trase. Premye pa se ou k ap fè l. Si w rete ap tann moun, lè a ka bwè w. Sispann di yo pa fè pou ou. Sispann di sa w te prevwa de tonton w lan li pa fè l. Sispann di sa w te prevwa de matant ou an li pa fè l. E sispann di tou sa w te prevwa de gran frè w la li pa fè l. Pwobableman li pa fè l se paske Dye pa vle w gen patwon. Dye pa vle w gen moun ki di w sanwont. Men manche ponyèt ou jèn gason, an sante. Bon konba, se zanmi w Chamison.